Yo, Jolo, aprè yon fwa jodi a, men. Kòb lekòl la, m te boule l nan krèy dènyèman la, men. Yo, m poko wè kòb la non, m pa konn sa n ap fè, kijan n ap fè antre, men. Konn sa m di w la, men. Jan m wè direktè a kanpe dan la, an ke makak la, baz. Nou p ap ka rantre non, men. E fò n antre. Wè sa m di w la. Yo! Nou nan menm pwoblèm la, men. Kòb lekòl pa m nan, m te boule l nan krèy la tou, wi. Wè sa m di w la, men sa n ap fè, men, n ap mawon. Nou p ap al lekòl jodi a. E si n pa al lekòl, direktè ap rele nan lakay nou, l ap di konsa l pa wè nou, men. Sa m wè a vye direktè tèt chat sa a, men. Konn sa k fè misye pa mouri, men. Yo, nou pa ka pa antre non, men. Men sa n ap fè, men. Gon plan, men. Konnen direktè a renmen fanm anpil. Konn sa n ap fè? N ap fè direktè a pale ak gran sè m nan, men. Gran sè m nan ap di l renmen misye. Nan lè l di l renmen misye, kounye a misye ap vin konsidere nou tankou frè l. Kounye a misye p ap mete nou cho ankò pou kòb lekòl. Ou konprann sa m di w la, men? Misye p ap mete nou cho ankò pou kòb lekòl. Lè misye fin konn sa, tèt li ap vin cho. Misye ka menm ba nou yon bous wi, baz. Ou konprann sa m di w la, nou p ap peye lekòl non. E sè m nan ap jere sa wi, baz. Oh shit! Bèl ide, bèl ide baz, bèl ide, bèl ide men ou konprann sa m di w lan. Depi lè n ap mache la, ou resi bay yon bèl ide men. Men sa k pase nou rive, n antre nan lekòl la non men. Yo, m pa vin ak kòb lekòl jodi a non men. Shit, sa n ap fè pou n manje men? E, n ap kòmanse brase direktè a men. Ou wè sa m di w lan, n ap kòmanse rele misye frè. Oh, bèl ide, bèl ide, men. Tou m pa t gon klou nan men m non, men. M pa gon klou nan men m tou non, baz. Men sa n ap fè, men. N ap veye misye la, n bon sou li, wè sa m di w lan. Fò n brase l, fò n jwenn kòb pou n peye lekòl lan, e ankò, fò n jwenn kòb pou n met nan pòch nou pou n ka fè lòt krèy la. Oh shit, epa mèt la te gentan vini. Yo mèt la, sa k ap fèt la? Kote m ap pull up nan lekòl la, wè sa m di w lan. Sa k pase menm? Papa krèy sa p ap menm peye lekòl la non. Ala lè l ye l ap vini. Lekòl sa e pou manman w ak papa w li ye. Ou vini lè w vle, ou fè krèy ladann lè w vle. Tou kanpe la m fè resitasyon an. M ap kòmanse avè w jodi an. Oh shit, damn mèt la. Ebyen mèt tou sòti. Resitasyon menm. Mwen m pa t etidye non mwen, mwen konn si t ap fè resite non. M panse pil nòt sa yo w ap bay la la menn. Pou n ka fè kaye nou bèl, m pa ekri yo tou non mèt la. Mèt tou pran baryè a pou mwen. Wi ou mèt sòti. E talè konsa pae w ap vin jwenn ou deyò. Ou mèt ale, ou mèt ale. Pran pasyans, pae w ap vin jwenn ou deyò a. Kòm e krèy nou pral fè, nou mèt al fè krèy nou an deyò a, oke. Ebyen mèt la, m tou sòti, se mwen k pare li an e nou konn fè krèy nou. Wè sa m di w lan, m tou sòti, w pa bezwen ap voye pwen non. M konprann sa w di an mèt la. Fò w respekte moun wi. Ou pa ko konn moun, men fò w respekte moun, oke. Oke, n ap kontinye a resitasyon an. Azibe papa klas, kanpe! Oh yes! Se sa m konnen baz, se sa m konnen baz, ou pap trayi m, yon baz ret yon baz man. Ou wè sa m di w lan, mèt la vin gate san m la. Gen krèy mwen pou m al prepare la, mèt la vin gate san m. Yo si m pa vin la krèy la pap ka fèt non. Ou wè sa m di w lan, fò m vin la, pou m fè ti chòdi an wè m, ou wè sa m di w lan, pou krèy lan ka fèt. Men sa k pase man? N ap tou ale, n al fè krèy lan, n ap tann ti chòdi an sòti. Respè, respè men, ou konnen baz. Baz pap janm trayi baz non men. Yo, avan m ale men, m pase an direksyon kot frè m nan men pou m ka pran lajan krèy la men.